Bonswa, bonswa guys, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke tout moun anfòm e tout moun byen gras a Dye. So, kòm nou konnen l deja, e se Fednaelle nou an. So, jodi an m pase la, mwen pap tèlman rete. Mwen jis pase pou nou pale, pou nou fon ti pale sou de seri de bagay k ap pase. Menm si guys, m gon bèl ti pwojè sou chanèl lan, nou pa sipòte m sou li, men etandone ke gon bagay k ap pase nan rezo a la, gen anpil moun k ap rele m, ekri m, k ap mande m sa k pase, k ap di m fè yon bagay, reyaji. So, pou nou pa panse ke gon pwoblèm oubyen ke mwen chwazi fè silans avèk sa k ap pase a, pwoblèm k ap ravaje YouTube la nan moman an, TikTok, e ki konsène m, ki konsène nou tout, ki konsène Team FF, ki konsène Kalezo, ki konsène Nini. So, m pa ta ka rete pou m pa di anyen de sa pandan ke pwoblèm nan grav nan mitan nou aktyèlman la nan team nan. So, sa gen 2 ou 3 jou ke pandan m te lakay la, epi m resevwa yon apèl ke Kalezo lopital. So mwen di, ok, Kalezo lopital, kisa l genyen? Lè yo di m ke, men sa k pase, te gen yon prank ke Nini t ap fè, Divo te konplis Nini, epi ke prank lan mal tounen, e Kalezo arive, m pa bezwen site sa l pran yon pwazon, ki se li bwè klowòks, ok? Pou moun ki pa konnen sou paj YouTube pa m nan, li bwè klowòks. Guys, bagay lan vrèman grav e m espere ke nou menm ki sou rezo a pou n pa pran sa a la lejè. Premyèman, m ap di nou, pa al chèche bay okenn moun responsab de sa k pase a. Pa di se Nini ki koz, pa di se Kalezo ki koz, pa di se Divo ki koz, pa di se, pa al eseye bay pèsòn moun pote chay, swadizan ke n ap pede fè prank, prank sesi, prank sela. Yes, nou fè prank, e prank yo dèfwa yo mal tounen, e pa premye fwa ke nou gen yon prank ki mal tounen nan mitan nou. Prank yo te konn toujou mal tounen dèfwa, e sa ka pi grav ke prèske tout sa k te pase yo, paske la nou te ka rive gen lanmò. Nou te ka rive gen lanmò paske reyaksyon Kalezo vrèman depase nou. Li depase nou nan sans ke nou youn pa t atann ke Kalezo te ka fè yon reyaksyon konsa aprè yon prank. Paske prank rete prank. Dèfwa gen bagay ki di nan prank yo, gen moun ki konn panse se verite yo ye. E gen moun tou ki konn ap jije pa rapò a sa k di nan prank yo. Men m ap di nou mes amours, prank rete prank. Ok? Pa pran okenn bagay yon moun di nan yon prank pèsonèl. Lè ke ou pran bagay yon moun di nan yon prank pèsonèl, lè sa li deranje moun nan, li deranje moun ki di l la, li deranje moun moun nan di l lan, e li deranje nou menm fanatik yo tou, kèk fanatik li deranje, paske prank rete prank guys. So prank yo konn di vre, prank yo konn vrèman mete lajwa oubyen mete tristès, men prank rete prank. Pou ka Kalezo an guys, so I don't know, m just pa konnen, m just pa konnen kisa k te pase nan tèt Kalezo. Paske wi, nou konnen Nini ak Kalezo gon koup ki vrèman soude, yo gon koup ki vrèman youn renmen lòt, youn respekte lòt, youn toujou la pou lòt, youn toujou tyen aske lòt ok. Men rete konsa pou al bwè yon klowòks pandan ke yo konnen se vi w ou mete an danje e mete vi tout moun ki nan antouraj ou, tout moun ki bò kote w, vi yo an danje tou. Paske pa bliye si nenpòt bagay te rive Kalezo, e pa sèlman Nini ki t ap mache, nou tout t ap mache. Ikonpri Badiana, Dave, Soraya, nou tout t ap mache. Sa k fè m di nou tout t ap mache paske nou pa ta ka kite Nini ap mache pou kont li. E nou pa ta ka kite Nini vin viktim nan mitan nou la a. Pa egzanp, si Kalezo pa ta rive viv, epi pou Nini ta pral pran prizon, pou moun ki te konplis nan prank yo, tout moun sa yo ta pral pran prizon. Guys, nou imajine nou, bagay sa fè m kriye tankou ti bebe. M kriye anpil paske mwen wè ke nan yon ti tan, nan yon ti bout tan, nan yon ti moman, yon pakèt bagay ta pral pase. Li ta pral kraze karyè nou, li ta pral pèmèt nou dekouraje, dekonekte, fanatik ta pral soufri, fanatik ta pral rele nou a goch a dwat, kote nou, kote nou fè, sa k pase, nou pa tande nou, retounen sou YouTube la vin ba nou plezi. Kòman w panse nou t ap vin bay plezi apre yon tèl evenman, apre yon tèl bagay ki pase? Kòman w panse nou youn ta pral gen kè pou n tounen sou YouTube lan, pou n vin fè prank, pou n vin fè videyo, vin poste vlog? Nou pa imajine ke se pa sèlman Kalezo nou t ap pèdi. Se pa sèlman Nini nou t ap pèdi ki pral nan prizon oubyen ki te ka tiye tèt li sur le champ. Paske nou pa konnen, moun sa yo tèlman konekte, Nini te ka just tande nouvèl ke Kalezo pa viv. Epi Nini tiye tèt li. Èske nou konprann sa m di nou an? Nini pa ta, Nini t ap sou yon siveyans ki total kapital, paske Nini te ka tiye tèt li dèyè Kalezo. Pa bliye moun sa yo konekte, moun sa yo ansanm yo konekte. E tankou mwen menm avèk mari m, so m toujou di ke m tèlman abitye avèk mari m, si yon jou nou ta kite oubyen si yon jou yon bagay ta rive, kòman m ap fè viv? Paske m abitye avè l anpil, m konekte avè l anpil anpil. Se yon moun m fè 24 sou 24 nan telefòn avè l. E sa fè m gen 2 telefòn. E menm si l ta sou liy nan avè m, ou ka rele m la, li sou liy nan ou pa konnen. Ou ka rele m w ap pale avè m, li sou liy nan l ap tande w ou pa konnen. Ou ka rele l, mwen sou liy nan m ap tande w ou pa konnen. Paske nou toujou rete konekte. Nou dòmi ansanm nan telefòn nan. Nou dòmi ansanm, lè m leve m jwenn li, dèfwa e li k leve m ki di m lè lekòl lan rive, se li menm ki alam mwen ki reveye m. Dèfwa se mwen k alam ni ki reveye l. Si l ap kondwi pandan yon sware, m tou pa dòmi nan sware a m kondwi a, m ap kondwi a, m ap akonpanye l. So se pou m di w ke lè w fin abitye avèk yon moun li difisil pou dekonekte ansanm avè l. Nini, nou pa konn sa k te ka rive, nou pa t ap pèdi sèlman Kalezo, nou t ap pèdi Nini, nou t ap pèdi tout Soraya, Dave, Badiana, mwen menm, tout moun ki t ap fè prank ki nan mitan Nini ak Kalezo. M pa di nou t ap pèdi lòt moun ki pa pwòch nou non, men nou menm ki pwòch la, nou menm ki ap viv an fanmi la a, nou t ap pèdi nou tout. Yes, nou t ap pèdi nou tout, guys. Guys, se pa yon ti jwèt ki fèt la. Se pa yon ti bagay kòmsi pou nou ap ri, pou nou kontan ki fèt la. Mwen menm, pou m ale lwen, m ap di nou ke mwen te pale avèk Nini, m pale avèk Nini 2 fwa pandan sa fin pase a, e tou lè 2 fwa, mwen blame l, mwen blame Nini anpil. So, m konnen gen moun ki ka kontan, ki ka fache, yes, mwen blame Nini. Mwen blame l, paske aprè w fin fè yon prank konsa, mwen di ou te sipoze met Kalezo sou siveyans. Se pa fin fè prank lan, si l fache, pou w vire pou w ale, pou l pa gen okenn siveyans. Ou te sipoze rete ansanm avèk li paske ou fin fè yon prank sou li, ou wè l pa oke. Ok guys. Mwen di ke ou te sipoze rete ansanm avèk li, paske lè w fin fè yon prank sou yon moun konsa, ou pa ka kouri sòti, epi pou kite l pou kont li. E m kwè ke ou te wè Kalezo pat oke aprè prank lan. So guys, m pa kache di nou, yes mwen blame Nini. Mwen blame l paske si sa te rive, Kalezo te mouri, jan m di an, ou pa konn sa k t ap pase. Ou imajine w ke nou t ap pèdi anpil moun sou entènèt lan. E si Kalezo te mouri nou te ka pèdi Nini tou. Paske pa bliye ke Nini ak Kalezo se 2 moun k ap viv ansanm lontan, ki abitye. Si yon bagay te rive Kalezo, Kalezo te mouri. E nan moman an Nini pa t prè nou. Nou panse Nini t ap rete konsa pou l gade Kalezo ki mouri? Te kwè Nini t ap tiye tèt li tou. Si nou pa ta gentan rive, Nini t ap tiye tèt li. Of course li t ap tiye tèt li tou. E aprè l fin tiye tèt li kounye a, èske nou panse tou nou menm fanatik yo, nou t ap gen mwen menm, Soraya, Dave, Badiana sou entènèt la, k ap fè vlog pou nou, k ap fè ti prank pou nou toujou, k ap fè feyton pou nou? A ki kè? A ki kè youn nan moun, youn nan nou ta rete konsa nou tonbe konsa, jan sa pase a, epi nou menm pou nou ta vin moute entènèt pou n ap fè vlog, pou n ap fè prank? A vle di la, se pa sèlman Kalezo ki t ap disparèt, nou t ap genyen nou tout ki disparèt sou entènèt la. Nou tout t ap chèche yon lòt bagay nou fè, men prank, vlog, sesi lòt bò, nou pa t ap ka fè yo ankò. A ki kè n ta pral fè yo mezanmi? Bagay sa nou pran l a la lejè, se yon bagay ki trè grav li ye. Se yon bagay ki met soufrans nan kè fanatik yo. Pa bliye nou la se pou n pote plezi pou fanatik yo, se pou n fè kè fanatik yo kontan. Men imajine w nan moman sa, se strès nou ba yo. Fanatik yo strese. Nini strese, Kalezo strese. Jan m di w la, m pale avèk Nini, m pale ak Kalezo, m pale ak Nini 2 fwa. Mwen menm, mwen pa dakò avèk sa Nini fè a. Mwen vrèman blame Nini, m pa dakò a sa l fè a. Mwen di m pa gen pwoblèm ou t al fè yon prank sou Kalezo, men jan de prank sa yo, lè yo fin fèt, omwen ou te ka mete l sou siveyans. Tankou la, ou ansanm avè l, oubyen ke di Bazana ret avè l mwen, oubyen mete l sou siveyans. Pa kouri sòti. Paske apre prank sa, ou konnen si e pat, mesye o, guys, bagay sa m poko janm ka dijere l. Wè depi avan yè, m poko janm ka dijere sa k sot pase a. M pa ka dijere l paske, wè mwen menm mwen resevwa anpil apèl, anpil mesaj. M pa gen mesaj m pa reponn, gen apèl m pa ka reponn paske m okipe tou mwen menm. Men, M fè videyo a se pou m di nou ke mwen menm mwen la, mwen pa oke tou, paske sa k ap pase nan mitan nou an pa bèl ditou, e m pral wè Kalezo, m gen pou m al wè Kalezo paske m te nan tounaj nan moman sa, mwen pa lakay mwen, m gen pou m desann pou m al wè Kalezo, so lè m rive m ap fè nou konnen e m ap montre nou li, m ap fè yon ti videyo avè l pou m poste pou nou pou nou ka wè. Paske m konnen se sa nou bezwen nan moman an, se wè Kalezo, rankontre ak Kalezo pou nou ka konnen Kalezo oke, e sa m ap fè pou nou, pou nou ka wè l, pou nou ka konnen li oke. Guys, mwen menm mwen di, I swear to God, si Kalezo te gon bagay, m pa konn sa k te ka pase. Paske fanmi, Kalezo gen fanmi, Nini gen fanmi. E m pa kwè fanmi Nini kanpe a Nini nan moman an. Fanmi Nini pa kanpe avè l. Fanmi Nini pa aksepte avèk sa l fè a. Fanmi Kalezo yon kote tou ret nan limit yo, yo pa vle pale byen, yo pa vle pale mal. Paske yo konnen Kalezo renmen madanm ni. Kalezo renmen madanm ni anpil. E gen anpil moun k ap rele m k ap di m, fè Nini tounen ak Kalezo. Eskize, dizon, fè Kalezo tounen avèk Nini. Mezanmi! Yon bagay pase li frèch konsa. Ou pa ka kouri al di Kalezo, oh tounen avèk Nini, al viv ak, rantre nan kay la al viv ak madanm ou non. E sa k wè chak moun yon kote. Nou pa ka fè yo retounen al viv menm kote kounya. Kite yon ti eka mezanmi, kite yon ti bagay, kite yon ti eka, kite yon ti tan pase pou moun yo ka dijere sa k pase a. Pase pa bliye sa k pase a se pa yon bagay kòmsi ki just pase, ki te ka oke Kalezo pa t ap gen anyen, Kalezo t ap oke. Non! Li te ka mouri. Kalezo te ka pa la jodi a pami nou. E se yon strès ki t ap rete pou nou tout ki nan team nan, e nou tout t ap oblije chèche lòt bagay nou fè, kite YouTube lan. E pandan ke YouTube la se pi gwo antrepriz nou li ye. Nou t ap oblije kite YouTube la e nou menm fanatik yo. Kiyès ki t ap vin ba nou plezi? A vrè di, m pa vle nou pran sa k pase a la lejè. Wi, Kalezo poste ti videyo, Nini poste, nou ka toujou al gade pou nou jwenn update yo. Men guys, pa pran sa k pase a la lejè. Mwen menm nou ekri m anpil, nou rele m anpil, n ap mande m Fedna, m konnen se ou menm ki bay Team FF, ou fò al pale, fò al sesi, fò al sela. Yes, m pale, m pa t ap janm rete pou m pa pale, m pa t ap janm rete pou m pa di anyen. Men m gen limit mwen tou. M gen limit ke m sipoze gade. Wi m ka al wè Kalezo, wi m ka mande sa k pase yo, wi m ka eseye pale, men m pa ka fòse. M pa ka fòse. Nan moman Kalezo di konsa ke li bezwen yon distans, li bezwen lapè l, li bezwen santi l byen, kite Kalezo jere strès lan nan moman. N ap ba l tout sipò. Sèl sa m ka pwomèt nou, Kalezo ap jwenn tout sipò moral. Nini tou bò kote pa l, l ap jwenn tout sipò moral nan men nou. Men, nou pa ka al fouye kò nou pou n ap pouse Kalezo sou Nini pandan ke pwoblèm nan pi grav ke sa ke nou panse an. Kalezo poko ka dijere sa k pase a, Nini poko ka dijere l. Paske toulède moun yo sou chòk. E nou menm tou ki nan antouraj Nini ak Kalezo, nou sou chòk paske bagay la fè nou mal. Èske nou konprann sa m di a? Bagay la fè nou mal. Mwen menm, mwen menm m ka di, wi m kriye anpil dèfwa an deja. Men bagay sa fè m kriye paske m ap imajine, te kòmsi se rele yo te rele m yo di m Kalezo fè yon aksidan. Se kòmsi yo te rele yo di m Kalezo fè yon aksidan. Kalezo t ap sòti tèl kote oubyen Kalezo t ap al tèl kote, li fè yon aksidan. Se sa wi, m e kòmsi se te sa l te ye. Paske rete konsa pou yo rele w di w Kalezo bwè klowòks, Kalezo pran pwazon. Bwè pwazon pou l tiye tèt li poutèt yon prank Nini fè sou li. Mezanmi, èske nou imajine? Men moun k ap di konsa pou n pa fè prank ankò yo, non. Pa panse l konsa, pa di l konsa. Prank rete prank. Prank rete prank. Wi, sa k pase a grav, sa k pase a pa t sipoze pase, men prank rete prank. Prank lan se yon ti bagay nou fè, nou amize nou avè l, nou prank moun, dèfwa reyaksyon yo mal, reyaksyon yo byen, men nou fè l. Lè nou fè l, nou byen renmen prank yo. Prank yo vrèman bon pou nou. Yo vrèman pase strès nou. Gen moun ki konn nan travay, gen moun ki konn so gen pwoblèm l ap andire. Lè nou fè ti prank, ti vlog yo, ti, like, videyo, ti videyo funny, feyton yo, fim yo, nou renmen yo. Nou pa ka di moun sispann fè prank. Mwen gen moun k ap kòmante, k ap di, oh, m ap wè si n ap fè prank ankò. Non, mezanmi, pa di l konsa. E ankò m ap di nou, guys, pran limit nan sa n ap di. Presize sa n ap di anba paj Kalezo sou Nini, anba paj Nini sou Kalezo, anba paj kèlkeswa moun ki poste yon videyo, konnen kisa n ap di. Pa kouri, guys, pa kouri, pa kouri, please. Pa al di vye bagay anba videyo yo. Pa al di vye bagay anba foto. Pa fè l sou TikTok, pa fè l sou Instagram, pa fè l sou YouTube. Paske Nini ap gade kòmantè yo, Kalezo ap gade kòmantè yo. Nini ap gad kòmantè, Kalezo ap gad kòmantè. Pou moun k ap mande m pou Kalezo, si l fè mye, m pa ka di w Kalezo fè mye, sof ke m ka di w li la. Si Nini fè mye, Nini la. Yep. E sa m ka di. Men guys, pa di nenpòt bagay, silvouplè. Eseye rete neut nan sa k fèt la. Pa di nenpòt bagay, pa al fè nenpòt vye kòmantè, pa al pale lèd anba videyo pyès moun pou fè konprann ke m pi renmen Nini ke Kalezo, m pi renmen Kalezo ke Nini, swa ke Nini pa t renmen Kalezo vre, Kalezo pa t renmen Nini vre, si l ka kite l. Non guys, si Kalezo ap kite Nini, sa m pa konnen. Si l ap kite l tou, sa m pa konnen. Èske nou ka pèmèt Kalezo a Nini pa kite? Sa tou, mwen pa konnen. Men sèl sa m ka di nou, sèl sa m ka garanti nou, ke nou menm ki nan staff la avèk Nini ak Kalezo ki tankou yon fanmi pou li, n ap fè tout sa ki nan posiblite nou, tout mwayen posib pou yo ta retounen ansanm jan ke yo te avan. Men, pwomèt nou, garanti nou ke sa nou pral fè a, l ap a 100% reyisi, non. Paske nou pa konnen. Men, pou moman sa guys, ann pa eseye pouse Nini nan bra Kalezo, pouse Kalezo nan bra Nini. Ann kenbe yon ti limit, kite moun yo eseye sipase sa ki sot pase an. Pou yo sipase moman sa, pou yo sipase moman y ap viv la. Paske moman grav, wi moman grav. Moman an vrèman grav. Men se nou menm k ap viv li ansanm avèk yo, n ap try pou nou ta mete yon woula nan mitan yo, pou bagay yo ta on ti jan amelyore. Men, guys, pa pouse yo. Fanatik yo, toujou ba yo love la, toujou ba yo menm lanmou an, toujou sipòte yo jan n te konn fè l la. Pa sipòte youn, m p ap sipòte lòt ankò, m ap sipòte sa, m p ap sipòte sa ankò, non. Pa di nou pral sipòte sa, m p ap sipòte sa ankò. M pa vle sa nan men nou. M vle nou mete ansanm pou nou sipòte toulède moun yo nan moman sa. Pase pa, m pa pral di, se Kalezo ki gen rezon, se Nini ki gen rezon, Kalezo gen tò, Nini gen tò. M pa konsa. M pa konsa ditou. On sitiyasyon k pase, on bagay ki pase, n ap eseye pou n met on wola nan mitan de moun yo, epi pou moun yo ta tounen ansanm si yo aksepte. Men nou pa pral bay moun viktim, moun li sa k viktim, e Nini ki koz, e Kalezo ki koz. Guys, m te fè ti videyo sa, se pou m te ka satisfè fanatik mwen yo, ki tou k ap rele m, k ap ekri m, k ap mande m kòman sa ye, èske m pa di anyen, èske sa pa fè m mal, èske sa... Yes, li fè m mal, kòman pou l pa ta fè m mal? Paske m poko di anyen, paske m potko pale, nou panse l pa fè m mal? Mwen m potko ka dijere l. Yes, li fè m mal, so, m ap di nou ke moun yo la, n ap ba yo tout sipò. M garanti nou, toulède y ap jwenn sipò nou, sipò moral nou, y ap jwenn li a 100%, e tout sa ki gen pou fèt ap fèt, guys. E anplis tou, m ap di nou, guys, m gon ti pwojè sou chanèl lan, guys, sipòte m, sipòte m, guys. Sipòte m, nou mèt sipòte m, gade ti pwojè a, li p ap koute nou anyen, yon bèl ti pwojè li ye. M nan senkyèm epizòd la, nou pa gade l ditou. Poukisa n ap fè m sa? Gade ti pwojè a, guys. Li mèt yon ti tan, yo pa menm anpil menm. Gade ti pwojè a, sipòte m. E pa bliye si w bezwen yon bon lace, yon bon perik, mwen genyen disponib. Si w bezwen bwat cheve, 500 dola, 600 dola, 700, jiska 1000 dola, m ap vann ou yon bwat cheve kote ke w ap fè kòb la. Ou ka fè 50-50 sou li. Ok, w ap fè 100% benefis sou bwat cheve a. Si w bezwen vann pwodui tifi, ti gason, m gen pwodui ti gason, m gen pwodui tifi ki disponib. Nou ka, mwen, m gen lipstick, mwen yo wè ti bouch mwen byen bèl, m gen gloss, m gen lipstick ki disponib, 239 745 56 91, 239 745 56 91. Se nimewo telefòn mwen, ou ka rele m w ap jwenn mwen sou li pou nenpòt pwodui ke ou bezwen nan sa m di w. Pwodui pou cheve tifi ki pa ka grandi, ki pa swa, ki rèd, tifi k ap kriye, lè w met alòj nan tèt li, ou pa ka penyen, ou pa ka menm wè cheve a k pouse menm, m gen lwil pou sa, m gen pwodui pou sa. Ti gason yo tou, pran swen cheve ti gason yo. Fè cheve ti gason yo santi bon. Mwen gen pwodui pou sa, guys. E lipstick yo, ti bouch mwen toujou bèl, se lipstick mwen yo, guys, sipòte m. 239 745 56 90. M sezi wè fanatik yo nou pa sipòte m nan biznis lan, guys. Fò nou sipòte m, nou kite moun deyò ap sipòte m, nou pa sipòte m. Nou bezwen pwodui yo, sipòte m. Ou bezwen yon lace pou sòti, rele m, m gen tout kalite. Ou bezwen fè biznis ou tou, mwen menm tou m ka ede w. 239 745 56 90. Guys, m renmen nou anpil, men guys, ann rete avèk limit, pa di nenpòt bagay. Ann sipòte Kalezo a Nini, ann sipòte m tou, paske m bezwen sipò nou nan moman anpil. E pa bliye al sou chanèl Fedna TV a ki gen 200 000 abòne an, mwen lage prank sou li, vlog sou li, al sou li pou n al sipòte m tou guys, pou n gade vlog mwen yo, prank mwen yo guys. M renmen nou anpil guys, pa bliye, m renmen nou anpil guys, please, al sipòte m, m renmen nou anpil. Bye guys.